kosta kravat, machinalman. Madanm ou a kat pat, m ap penetre l anal e vajinalman. Fè apèl fwa sa, men s on esepsyon, pa pran l pou abitid. Mesye, ti mesye, ti mesye, King nan, King nan gentan a 2 milyon wi. 2 milyon li ye tonton. Pral kanpe la jis pou m ka pale ansanm avè nou. Pou pi safe, ok. Jodi a nou pral pale de nimewo guys. Nou pral pale de nimewo, de chif. Nou pral fè chif ansanm jodi a. Bon dabò, fò m mande eskiz avèk dènye videyo m te poste an. Ok. E m te pale de kounye a tout nèg ap fè medya, tout nèg gon mikwo devan yo. Gen lè gen nèg ki yon ti jan, bagay la yon ti jan frape yo paske yo gen mikwo devan yo. Listen, si w gen mikwo devan w, ou fè sa w gen pou fè a bon, m pa pale avè w. Men depi se nèg k ap mal fè aksyon yo, mal jere, avè w, m pa kè si w mouye. Ou konprann m di w? So, apre sa, pou m di nou mèsi pou dènye videyo a ankò, guys. Videyo a pete plafon. Videyo a chaje view, anpil moun kòmante, vrèman fè m plezi. Sa k bèl lè w bay enfòmasyon, e enfòmasyon yo bon. Jan m di nou an, m fè videyo plis nan machin ke m chita lakay mwen paske m pa lakay mwen souvan. Ok, m fè plis nan lari, so m toujou fè videyo yo nan machin mwen e edit yo nan machin nan epi just tou lage yo yon fwa. And pou moun ki di m ke yo ta renmen e konnen kijan m fè videyo yo, m fè yo vit konsa nan telefòn mwen san m pa itilize kamera byen chè lòbèy sa yo. M ap fè l nan fen videyo an, rete nan fen videyo an, m ap esplike w kijan mwen menm mwen ka ede w fè videyo nan telefòn ou byen rapid e san w pa depanse anpil lajan and m still fè bèl videyo. But anyways, ann ale. So, aktyèlman la, jan m di nou an, King nan a 2 milyon view e sou YouTube e nou pa fè l, nou pa fè l nan 2 mwa, nou pa fè l nan 1 mwa, nou pa fè l nan 5 mwa, ok, nou fè l nan jou. E konsa, e konsa, e konsa chinwa yo, nou menm nou travay. Chinwa nou menm, e nou jis travay jan pou nou travay. E m pral pale nou jodi an tou de yon kòmantè yon chinwa fè, epi e m ta swete Wendy li menm li wè kòmantè sa. M pral pale ankò jodi an de sa mwen menm mwen panse de 6 chif nan moman la, si Wendy ap jwe, Wendy pa ka ap jwe pou 6 chif. Mwen menm m fini sa m di an. Wendy pa ka ap jwe pou 6 chif. Ok, m pral pale nou de sa egzakteman. So rete la, rete branche, pa bliye like videyo an, e se nou k fè videyo isi an. So, n ap kòmanse avèk kòmantè moun nan dabò. Alright? Gon fanatik ki poste paske Wendy, e nan moman la vrèman vre, m p ap ba w manti, Wendy vrèman aktiv sou Instagram ni, e li poste tout bagay, e sou Instagram ni, bagay sa yo. So, misye apèn poste ke, ou konnen apèn fè 2 milyon an, li apèn poste 2 M, ok, li di 2 mil, you know what I'm saying? 2 mil, baby! Epi l poste l, epi l lage yon ti bout videyo a. But, gon fanatik ki lage yon kòmantè ke m vrèman renmen mwen menm. Mwen menm mwen renmen kòmantè a. Fanatik la di, Wendy, atis la ou kòmanse afiche twòp, fon poze w, relax ou, antre, ok? Se konsa w fè bagay yo, li di misye antre, nou menm kòm chinwa gang, chinwa klan, n ap fè rès travay la pou ou. Yes! M vrèman renmen kòmantè sa. M p ap ba w manti, m vrèman renmen kòmantè a. Paske m twouve ke, mwen menm pèsonèlman, m twouve atis lan, se konsa nou renmen Wendy. Ok? E konsa nou renmen atis lan. Nou renmen atis lan lè atis lan enpoze l. Se sèl atis ki ka enpoze l ki still fè hit. Fò n ka di sa tou. Se sèl atis ki ka antre, fè règ tan deyò, fè mwa deyò, epi l still atis. Nèg yo ap kontan, nèg yo ap kontan. Mesye, nèg yo ap kontan. Sa m di la nèg yo p ap kontan. M pa gen chwa. Se sèl atis nan moman an la ki ka antre tèt li lè l vle. Ok, li di l nan mizik yo tou. Li ka antre tèt li lè l vle. Li ka antre la 5 mwa, 10 mwa, 1 an deyò. Li still atis. Lè l sòti, tout moun kanpe. Kit se te konpa, kit se te rap, tout moun sou ban. Se poze w, m di nou sa deja, poze nou. Ane sa se ane Wendy li ye. Li pa ane lòt moun. Kite Wendy domine. Kite Wendy domine, mesye dam. Ok? So, mwen vrèman renmen kòmantè atis sa. Ou menm tou, ban m kisa w panse de kòmantè chinwa gang sa. Mwen menm, mwen twouve atis lan yon ti jan twò aktif. Ok? Mwen atis lan poze w, relax ou, ann tann chèk yo vini. Ann tann chèk yo vini. Bon, kounye a la nou pral pale de. M p ap fè anpil tan, jan m di nou an, videyo m pa fè yo long, m byen fè yo rapid, tou lage yo touswit. E m jwenn anpil, anpil, anpil sipò nan videyo m te poste dènyeman an. Men guys, m vrèman di nou mèsi, mèsi anpil pou tout abòne. M kwè nan yon sèl videyo m fè nenpòt 800 abòne man. E se yon plezi. Se yon plezi, mèsi anpil. Mèsi anpil pou tout moun k ap kontinye abòne. Jan m di nou an, se nou k ba bagay yo. Nou pa voye monte, nou pa nonmen non moun, lòt non moun nou pa sipoze. Nou jis bay bagay lan jan l ye an. Konprann? Se fanatik nou ye, n ap fè bagay yo an fanatik. E Wendyy di nan mizik li, depi l pa 6 chif, ok, li p ap jwe. Mwen menm, mwen te panse 6 chif la yon lòt fason, men lè misye di 100 K a, m di non. Wendyy, Wendyy, come on. Ou pa kab jwe pou 100 K. Wendyy pa kab jwe pou 100 000 dola, guys. Wendyy pa kab jwe pou 100 000 dola. M pral ban nou pou ki rezon Wendyy pa sipoze ap jwe pou 100 000 dola, ok? M pral ban nou rezon an. Trè senp. Trè, trè senp, ok? 100 000 dola mwen twouve l twò piti, daprè mwen menm. Twò piti. Wendyy ta sipoze jwe pou pi piti 1 milyon dola. Ok? 1 milyon dola. Oubyen lè misye di 6 chif lan sou mwen menm, di kou sa m te panse, 6 chif lan ete 9 900 000, 9, 9, 9, m pa ka menm li, m pa ka li bagay mesye. Prèske 1 milyon. M panse mwen Wendyy t ap di, l ap jwe pou 900 000 dola, pa egzanp. 999 000 dola. Ok? Mwen menm se nan chif sa yo atis la ta sipoze jwe. M pa ban nou pou ki rezon. Si Wendyy ta jwe yon pwogram nan moman an la, pwogram sa ap sold out. Wendyy ap fè pou pi piti 100 000 moun. Yo, 100 000 moun ap deplase vin nan yon konsè Wendyy. M di nou sa klè. 100 000 moun. Mwen menm si m gen lajan, si m gen volim lajan, si m te yon antreprenè, m te, bon, m se yon antreprenè. Si m se te yon nèg ki fè bagay djaz yo, mwen menm mwen t ap envesti, m t ap envesti 1 milyon dola nan Wendyy. M t ap ba Wendyy 1 milyon dola, m fè yon konsè ansanm a Wendyy, 100 000 moun kanpe plat vin nan konsè a. M pral ban nou kote m t ap fè lajan, ok? M pral ban nou kote m t ap fè lajan. Ann di nou t ap jwe yon pwogram, pou pi piti nou fè 60 dola tikè. E pa ban nou manti. Nenpòt pri yon tikè ye la, fanatik chinwa gen y ap peye l. M pa ban nou manti, y ap peye l. Ann mete 60 dola pa tikè, 60 dola pa tikè, e anndan ap gen 100 000 moun. Tande wi, nou mete la 100 000 moun vin bay atis lan love. 100 000 chinwa gang deplase. A 60 dola, n ap fè 80 000 moun. Ok, paske pa bliye, gen VIP. Ha, gen VIP. E pa bliye la, nou pran 60 dola. Which is ki vrèman piti. M panse nenpòt 80 dola, nenpòt 100 dola pou regilyè tikè, chinwa gen yo ap peye vini. Bon, nou pa vle al krezi. Nou pa vle al krezi. Nou fè 60 dola pou tikè regilyè. N ap miltipliye l a 80 000 moun. Ok? Sa gentan bay 4 800 000 dola. Jis pou tikè a 60 dola pou 80 000 moun. Sa gentan fè 4 800 000 dola. And then, ann pati. Ok? Ann nou efase sa. Ann nou di rès 20 000 moun nan ap peye VIP 100 dola. Mesye, m mete 20, m mete 100 dola pou VIP. Nou wè sa m vle fè a. Ok? Kounya la nou wè Zafèm ap gen VIP 120, 130, 140. Zafèm. Zafèm ap mennen pou m byen di nou. Ok? Wendyy ta gen VIP la, n ap mete 100 dola. Nou mete 100 dola. 100 dola pa VIP. Ok? 100 dola miltipliye pa 20 000 moun. 1, 2, 3. 20 000 moun. Boom. Sa gentan bay yon lòt 2 milyon. Ok? 2 milyon pou sèlman 20 000 moun nan VIP sèlman. Sa fè 2 milyon flat. Ok? 2 milyon, n ap al plis li kounye a pa 4 800 000. Sa gentan ban nou 6 800 000. So imajine w, ou envesti nan yon atis k ap fè hit, k ap bay moun, ou ba atis la 1 milyon dola pou vin jwe patnè. Wendyy se nèg ki ta sipoze jwe pou 1 milyon dola. Sa m di an, m pa gen anyen pou m di ankò. Wendyy ta sipoze ap jwe pou 1 milyon dola. Bon mwen menm, m p ap ban nou manti, si m te yon nèg ki te nan biznis sa, m t ap, gade, m t ap siyen yon chèk ba Wendyy, 1 milyon dola, men ni tonton. Men li, 1 milyon dola, kounye a la ou fè 6 milyon dola 800 mil, ann di plas kote w ap peye a, ou peye plas la pou 100 mil dola, yo, ou peye lòt bèy, lòt tenten, sesi sela, bagay sa yo pou 100 mil dola, yo. Imajine w, ou still fè anpil pwofi. E se si millions of millions of dollars. Ok? So, m pa konprann poukisa Wendyy ap pale de 6 chif la mwen menm. Mwen menm, m still pa konprann 6 chif la. Sèl si l ta vle di m 6 chif la se 900, se 9000, 900 000, 99 000, 900, ou konprann sa? Sèl si e sa l ta vle di m sèlman. Ok? E prèt pou 1 milyon. Se sa mwen menm, Wendy ta, 100 000, Wendy ap betize. 100 000 se pou lòt mesye yo, e pou lòt nèg yo. Si chif sa, se pou lòt nèg yo. Wendy, ou ta sipoze ap jwe pou 1 milyon dola. Mwen menm klè. Mwen menm klè. Ok? M klè. E bay opinyon pa w anba a, paske on machandiz chè sipoze gen on ti kè chè sou li. Wendy se on nèg ki chè nan endistri an, Wendy se on nèg ki trè fò, Wendy se on nèg ki gen high demand dèyè l. Sa vle di la, nenpòt nèg ta si, mwen menm pa ban manti. Si Wendy, paske m pa gen volim lajan sa. Si Wendy ta di yo, m renmen w, m apresye w, chinwa gang ou ye, n ap fè pwogram nan. Bon, pa ranse m ap ranse. Ou pa janm konnen. Li toujou bon pou ranse. Koz ou pa janm konnen kès k ap gade w. Wendy ta di m, bon, blòdè pa m, m renmen vibe ou, m renmen sa w ap fè an, Emilio Noé tou. Bon, ou konnen, fò n ranse. Fò n ranse. E, m ap ba w yon pwogram. N ap fè pwogram nan, w ap ban m 1 milyon dola lè tout antre fin fèt. Hey! M te fou. Anmwey! M te fou. M p ap ba w manti, m t ap fou. Wendy ta fè m yon bagay konsa, mwen m fou. Ok? M fou. Gade, m t ap al labank. M t ap al fè tout sa m konnen. Tout sa m konnen nèt. Pou m ka lwe plas lan. Li te mèt, bon plas lan te 200 000 dola, guys. Plas lan te mèt te 200 000 dola pou plas lan m t ap lwe l. Epi, m leve tout kalite polis nèt ki genyen nan vil lan nèt. Paske ba, listen. On pwogram Wendy se bloke, bloke, e bloke peyi li rele. Bloke peyi, sa vle di fò te gen tout polis, tout polis nan city m ap fè la, tout polis nèt bloke lari a, bloke tout highway nèt. Pou sèlman fanatik chinwa gen yo k ap antre, nèg k ap debake sou elikoptè, nèg k ap, ase gen Ayisyen gen, mesye, mesye, m di nou bagay. Gen Ayisyen gen lajan deyò a wi. Men e pa rans m ap pale nou, gen Ayisyen gen kòb nan mouda yo bò isi an. M t ap sezi wè chinwa gen ap debake sou elikoptè. Ok? E chinwa gen ap sou avyon. Ah, machin sa menm, m pa nan rans avè w non. Nou t ap sezi wè chinwa gen, ok? Chinwa gen debake sou elikoptè, sou avyon. Nèg ap debake sou Rolls Royce. Se pa, e pa bagay rans non k ap fèt la mesye. Atchè! Wendy, mwen menm, bon, jan w di an, jan, bon, mesye, li toujou bon pou mande, menm ke w mande an parabòl, men moun yo konprann. But si Wendy ta fè yon bagay konsa, mesye, hein? Eyy, m pa gen volim kòb Wendy, hein. Ann di Wendy ta di konsa, yo piti, lwe espas lan, ok, lwe espas lan, epi ann pwograme. Ann met yon pwogram. Lwe espas lan sèlman, epi mwen menm m ap vini, m ap vin jwe, lè m fin jwe siyen chèk lan ban mwen. Yo, m p ap ba w manti, tounen bra, yo, bon m pa vle bagay sèmante. Guys, wè Wendy t ap mande m 1 milyon, tounen kris bout mwen mesye. Depi mwen m te wè m te fè pwofi 5 milyon, m t ap ba Wendy half. Mesye, wè nou endistri fò pa egoyis. Yon nèg ta fè yon gwosè bagay konsa pou ou, pou ta ba l 1 milyon dola, ou fè 5 milyon dola. Yo, m t ap fout Wendy mwatye. Bon, m t ap fout li plis. Yon nèg kraze m t ap fout li plis. Mesye, pou m ta rete konsa, yon nèg fè m rich konsa, pou m ba misye 1 milyon dola nan 5 milyon, non monchè, fò m ta engra. Fò m ta engra, piti. Fò m ta engra. But anyway, sa e rèv. Genlè e reve m ap reve. Bon, ban m retounen back nan reyalite, mesye. Mesye, ban m retounen back nan reyalite. Ok. Retounen back nan reyalite. Wendy, monchè, mwen menm, 1 milyon dola, se pri pou t ap jwe. E bagay 100 K, 100 K mwen menm mwen m pa renmen. 100 K pa ka fè anyen pou ou menn. 100 K pa anyen menn. 100 K pa lajan. 100 K pa lajan. 100 K anyen menn. 100 000 dola, yo 100 000 dola pa anyen non papa. Pay wi, pay monnen wi menn. Non Wendy, at least, at least next mizik yo, m pa vle tande 100 K ankò menn. M vle tande 1 M. Annik di, mete 1 M mèt la. Si w guys, si nou dakò, ekri nan kòmantè a 1 M menn. 1 M. 1 million man, 1 million, 1 million man. Come on, Wendy, come on. So guys, m p ap fè tan, m ap al kouri edit li la, kounya lage l, kounya nou konn kijan m fè l, ok? E jan m te di nou an nan fen videyo an, si gen nèg ki ta renmen konnen kijan pou fè videyo sou telefòn ou byen rapid, byen rapid, listen, byen rapid, ekri m nan email mwen man, ekri m nan email mwen, m ap ede nou mesye, m prè pou m ede nou man. Chinwa gang tout tan, gang, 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 gang. Pa gen show. Chinwa gang, let's get it, let's go. Peace.